Cheto, Cheto, Cheto! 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 Se Sa k pase w la? Gad jan misye fè m sote menn. Epi w pa fè nouvèl menn. Gwo midi sa w ap dòmi e dechoukay li ye wi papa. Kòman? Ki bagay afè dechoukay w ap pale m nan la menn? Kounye a w vin fè m sote nan dòmi menn pou yon afè dechoukay menn. Oh oh, anben w pa fè nouvèl menn. Men tout blan yo ap dechouke kraze makèt deyò a, al pran bagay moun pou nou manje menn. Ki bagay sa menn? Monchè sa pa enterese m menn, paske fòk mwen kenbe fyète peyi m menn. Deja se Ayisyen m ye, m vin nan yon tèritwa, sètadi ke Nasyon li menm li elit pou fè bagay sa, bagay sa konsène nasyon an, men mwen menm m pa ka antre nan bagay konsa, mwen menm se peyi m pral sal, se nou menm m ap sal, si m al fè yon bagay konsa. E si pa egzanp pandan m al fè sa la epi y ap filme m, epi pou fanmi m Ayiti vin wè ke m ap pase nan televizyon pou afè dechoukay, men nou ap wè bagay sa ap lèd menn. Monchè, ki bagay sa w ap pale de fanmi sa? Poko, poko, misye pale de fyète. Kòman fyète a? Ou wè la fin du monde ki rive menn, tout moun ap chache manje met nan kay yo pou 2 ou 3 mwa pale fyète menn. Gade djòl misye tou blanch, li tou grangou lap pale de fyète menn. Ayisyen pa nan bagay fyète menn, si w prale ann ale, si w pa prale, nou prale menm. Monchè m pa prale menn. Bouch mwen te mèt te blanch jan l te ka blanch lan. Mwen menm m pa pral sal vizaj fanmi m, vizaj peyi m pou 2 ti grenn manje. Yo menn ann ale menn. Ann ale misye pa vle ale kite granmoun sa ann ale baby ann ale. Ann ale tchup. Misye rete fyète pa ann ale baby. Jere fyète w mwen m pral jere vant mwen tande. Ann ale baby. Ann ale cheri. Ann ale. Ese mwen m pa kite nou ale. M pa kite nou ale. Sa misye fè la? M pa kite nou ale. Mezanmi nou ye. Mezanmi ah. Granmoun nan pa misye. Sa misye fè la? Poze poze poze. Ban m di nou yon bagay. Chyet men misye nève moun men. Zanmi ou ye ale poze w trankil. Mika tande m. Tande m. Mezanmi m nou ye tande m. Kisa? Ki bagay m gen pou tande w menm? Oh. Jan misye di tande n ap tande sa l ap di a men aprè sa n ap lage pou kò nou menm. Jan de sitiyasyon sa yo, se pa bagay nou dwe patisipe ladan l. Paske, imajine nou, nou se Ayisyen, sa vle di nou vin nan yon peyi, sètadi peyi a pa peyi pa nou. Sa vle di, y ap fè dechoukay, bagay sa li konsène Chilyen. Nou pa Chilyen mesye, se Ayisyen nou ye, deja nou gen po nou tou nwè. Si n al fè yon bagay konsa, depi yo wè nou, menm yo menm yo ka fè atanta sou nou. Sètadi ke mwen menm antanke zanmi nou, m sipoze pwoteje nou. Nou dakò avè m? Baby, sa l di a wè se bon. Gon pa de verite nan sa misye di a. Men granmoun nan vant pa dous menn. Non. Deja, ban m di w yon ti bagay. Tankou pa egzanp, n ale la. Yo filme nou, yo pran imaj nou. Y ap pase nan tele, nou gen fanmi Ayiti. Lè fanmi nou ap gade nou nan televizyon nan afè dechoukay, yo mete nou anba kòd, yo arete nou, yo depòte nou. Sètadi ke li p ap bèl. Lè nou rive Ayiti, kisa nou pral fè? Kisa nou pral di? Kòman yo pral gade nou? Sa l di a e vre. Anben ann poze menm. Yeah. Monchè nou manke fè yon gwo erè la vre wi. Ann poze menm. Nou Bondye, wè, menm lè grangou an ta jan l te ka ye a, menm lè grangou an te ka jan l te ka ye a, Bondye ap fè yon fason pou l ede nou, pou n siviv. Nou pa ka al fè vye aksyon, move aksyon pou moun wè anba nou. Se nou pou fè respè tèt nou. Egzakteman, pou moun respekte nou, dabò fòk nou respekte tèt nou. Ou panse si tout Ayisyen te panse menm jan a Cheto, nou pa t ap gen vye imaj lè n nan lòt peyi? Tout moun t ap respekte nou. Nou menm Ayisyen aletranje. Se pou n valorize tèt nou. Pou lòt nasyon yo ka respekte nou. Cheto 90 Production. Epi ba. Ba. Te gentan koupe l lontan wi.